Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere n anfòm. Nou konn vwa sa deja, Sondjy Rich, ok. E m ap kontinye salye tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere n anfòm mezanmi. Gon pil moun ki t ap pale mezanmi, so e pa fòt mwen, nou fè nou pa jwenn kòb tou, e pa fòt mwen, nou konn sa li deja, se Sondjy Rich, pa gen ankò. Ok, m ap kontinye salye ansyen abòne mwen yo avèk nouvo abòne mwen yo, tout moun ki toujou ap swiv mwen, wè sa m di w la. A di mwen menm, m jis poste videyo, y ap di se de grenn abòne m bezwen pou m gen kòb, ok. Nou konn sa li deja, Sondjy Rich, pa yon jwèt, ok. Mezanmi, m ap kontinye salye tout moun ki te gentan rantre nan vwayaj yo, ok. Kounye a plan m gen la kounye a la se moun pral voye kòb pou li Ayiti, ok. Mezanmi, m ap kontinye salye moun Facebook yo, Instagram, TikTok, ok. Mezanmi, prepare nou, prepare nou kounye a mezanmi, sa m t ap fè a, m gentan fè l paske nan vwayaj la la m te gentan fè transfè pou 3 moun gen k ap vin nan vwayaj la. Ok, m gen moun k ap vin nan vwayaj la mwa desanm lan la kounye a kòb yo gentan ale. M te gentan poste yon video deja, m te montre nou kote m t al voye kòb la, ok. Mezanmi, nou konn sa l ye deja, Sondjy Rich. Kounye a tout moun yo nèt, prepare nou, m pral bay nimewo telefòn nan la pou nou ekri m, m voye kòb pou nou, ok. Nou konn sa l ye deja, Sondjy Rich, pa gen ankò. Ok, e tout moun nèt ki te di konsa ke m pa t voye kòb pou yo, e pa fòt mwen, ok, paske jan m t ap fè l la, paske te vin gen twòp moun ki t ap ekri m, te gen nenpòt 3000 moun ki te ekri m, s on fason ke m pa ka wè moun ki ekri m mezanmi, ok. Kèk moun tou ki bezwen tou, mèt rele an dirèk, w ap jwenn mwen nòmal, ok, paske chwa pa m kounye a la, se kòb m pral voye pou tout moun Ayiti. Nou konn sa l ye deja, Sondjy Rich, ok, pa gen ankò. Nou konn sa l ye deja, ok. E tout moun m panse tou, pa janm di m poko janm jwenn 4 kòmantè k ap di foulay k ap fèt e yo wè sa m fè e yo wè tout sa m poste, ok. Paske m sonje ke te gen yon lòt, te gen yon kòmantè ki te di konsa ke m pi mal pase, kòman ti patnè a rele menm, ti patnè a wi, ki toujou ap fè videyo, Le Krakè. Li di konsa ke m pi mal pase Le Krakè. M panse moun ki te ekri kòmantè a se moun ki pa t janm jwenn kòb e moun tou ki pa t janm swiv videyo m yo, m panse sa. Paske e tout moun wè sa m poste, tout moun wè ki kòb m voye pou moun, tout moun wè tout fich transfè Sendomeng yo. Sitou pou moun k ap viv Repiblik Dominiken yo, yo wè fich transfè yo, m te fè transfè yo, ok. Men senpman moun ki pa jwenn kòb yo, gen anpil moun tou, annik yo jwenn tou, yo pa menm fè m konnen ke yo jwenn kòb yo, senpman se sa yo te bezwen, ok. Kounye a mezanmi, m pral prepare tou pou tout moun Ayiti yo, ok. Tout moun nèt, tout moun ki nan nesesite, se sa m pral fè la kounye a pou m voye kòb ba tout moun nèt, ok. Mezanmi, m pral pataje nimewo a, pa bliye, lè w bezwen m, tankou ekri m, ekri m anba kòmantè, ok. M pral bay nimewo WhatsApp la pou nou ekri m mezanmi. Sa se nimewo a, ou konnen m te gen yon lòt nimewo Sendomeng, li pa anrejistre, kounye a se nimewo Bestik la m ap ba l. Pa konprann, paske tout moun konnen sa, kisa Sondjy Rich ye deja, ok. Nou konn sa l ye deja, bon. Mezanmi, nou konn sa deja, se Sondjy Rich, ok. Pa gen ankò, so, m pa jis fè fokis nan bagay, epi m gentan lwe kay pou tout moun nèt k ap vini yo. Nèg yo felisite m anpil tou, mwen renmen sa nèg yo felisite m. Epi tou, m te fè yon videyo deja, m te montre nèg yo wifi, m te met pou nèg yo, tout bagay, ok. Nou konn sa l ye deja, Sondjy Rich. Epi, so, gen pil bagay m ap pote pou nou mezanmi, se, a di mwen menm m ap fè chwa pa m, ok, paske, e moun ki te gen paspò ki te ka vini nan vwayaj la, paske si w pa t gen, si w potko gen paspò, m pa t ap ka fè anyen pou ou, ok. Fòk ou gen paspò e fòk ou gen yon ti kòb nan men w, paske e pa sèl ou ki genyen, ok. Pou moun ki te manke konprann yo byen. Enben kounye a la, moun yo ki pral bezwen ti kòb la kounye a, se kounye a m pral ban nou, m pral voye ti kòb pou moun yo, ok. Pa bliye pataje videyo a ba yon fanmi, ba yon zanmi pou ka antre nan konkou Sondjy Rich, ok. Paske anpil moun konnen kisa Sondjy Rich ye deja, kisa l fè, e li montre tout moun nèt. Epi tou, tout moun ki di konsa te tou m detaye cheve a mezanmi, m detaye cheve a, so, w ap konprann, sa lè se sitwayen k ap monte avyon, so, a di menm ke, bagay, m detaye cheve m, w ap konprann, m detaye cheve a, se yon fason ke se sitwayen k ap monte avyon, bagay. E m te gentan poste yon videyo deja, lè m te nan avyon an, tout moun te gentan wè videyo m te poste a, ok. Nou konn sa l ye deja, Sondjy Rich pa gen ankò, ok. Ayiti se kòb peyi a li ye, sa e kòb peyi a, ok. Sa e kòb peyi a, mezanmi, m pran yon ti pake m vin mete nou la, nou konn sa l ye deja. E kot Sondjy Rich pase, se kòb, ok. Nou konn sa l ye deja. Epi tou, mezanmi, pou tout moun yo, m panse gen anpil moun tou, m te voye Ayiti, mezanmi, m kontan, gen sa k ap degaje yo, k ap fè ti vann, ok. M pral pataje nimewo a la pou tout moun yo ret konekte, paske nou konn sa l ye deja pou nou ekri m, ok. Paske kounye a la, se yè m te di konsa ke m te poste yon videyo, m te di konsa ke lè moun yo fin jwenn, lè m fin voye kòb pou moun yo k ap vini an, mezanmi. M pa konnen si nou tande m trè byen, paske vantilatè a, m pa konnen si l fè twòp bri, wè sa m di w la, ok. Nou konn sa l ye deja, Sondji Rich, ok. Nou konn sa l ye, sa ye se kòb mistik la sa ye, ok. Nou konn sa l ye deja. Mezanmi, m pral ba nou nimewo a, ok. M pral ba nou nimewo a, mezanmi. Gon pil moun tou ki manke gade videyo a byen, li pa fin gade nimewo a, ki pa wè nimewo a, ok. Nimewo telefòn nan se 965, ok. 965 105, ok, 05 87, ok. Ekri m, ekri m, epi voye tout bagay nèt, ok. Nimewo a se 965 965 965 105 05 87. Ebyen, n a kontre ankò nan lòt videyo.